Bonjou, bonjou le monde, bonjou. Bonjou, spesyalman Ayiti, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou leve? Bonjou, bonjou. E maten an m ap pote ti videyo sa pou nou. E bagay sa n ap gade a la, li rele nwes, nwesis. E nan peyi pa nou, kote nou gen zanmand, nou gen nwa, ki prèske konpatib avè l. Avèk bagay sa, yo fè lwil. Yo fè ji avè l. Yo manje l konsa. Yo melanje l avèk rezen. Konprann? Yo melanje l avèk rezen. Yo fè anpil bagay avè l. Sa m vle fè nou konprann. Sa m vle fè nou konprann, se pa lefètke nou menm, Ayiti, nou gen zanmand, sitou an pwovens yo, nou pa eksplwate yo. Lakay pa m espesyalman, m gen anpil pye zanmand. Dèfwa ou gen dwa wè pil zanmand la atè epi ou pa menm itilize l menm. Ou te ka kale l, ou griye l, ou fè tablèt avè l, ou manje l konsa, ou itilize l anpil lòt fason. Zanmand lan li ka fè lwil tou. Se pou rezon sa m pote ti videyo sa pou moutre nou kòman nou rich Ayiti avèk yon pakèt bagay dèfwa nou pa menm konn itilite yo. Konprann? E m swete nou e pwofite okazyon sa pou nou itilize zanmand nou genyen yo. Non a m konnen nou itilize l, gen kote yo itilize l, men yo inyore zanmand lan. Zanmand lan bon anpil. Sa a w ap wè e moun yo kale l epi yo itilize l yon fason pou yo peze l pa kilo. Se konsa. E se bagay ki vann anpil, anpil, anpil kòb isi. Konprann? On kilo ap vann prèske m te ka di 8000 a 10000 pèso. Ki prèske m te ka di. Konbyen? 10000 pèso konbyen l bay an ameriken? K ap bay 12 dola ameriken. On kilo. Ki pa menm yon pakèt bagay. Sa vle di se pou moutre nou kòman zanmand lan li enpòtan. Konprann? Se konsa li prezante. Epi, lè li nan po a, men kòman li ye. Ok? Sa se nwesis. Ok? M te pase pote ti videyo sa pou nou. E pa bliye, chak lè m moute, m ap pote yon lòt ti videyo pou nou. E toujou rete branche. E pou n pa pèdi ti videyo. M te kontan avè nou. E tchaw tchaw pou yon lòt ti videyo. M renmen nou tout.